fè sa? L di mwen, m bon w ap mache. E m pito t ap mache, te gen yon lòt bagay pou te. Toutan yon dlo, yon dlo, yon dlo. L di ou pa gen sous. Ou panse gate sa m ap bay dlo sa? Paske mwen sa m di w sa se li menm ki koz ke ou rive kote w ye a. Ok? Se pa malfektè bòy sa l ap gentan manje w. Konprann se gras a towo sa yo. Konprann? Se sa k fè w la. Se sa m ka di w sèlman. Toulèka, m pral chache, m pral chache konnen, m pral fouye zòn nan kalalou pou m wè sa. Gen zòn èske sa w di a se verite? Konprann? Pa gen pwoblèm. Sa enpòtan. Wa ban mwen youn. A vin kote m anndan. Ok. Kiza? Kouz? Sa w ye la? Sa k pase? Pa gen anyen non. Ou pa gen anyen? Imajine w m parèt la, m chita kote w la menm wè w pa wè si m la. Kounye a w di m ou pa gen anyen. M deja panse a yon bagay ki sot rive, bon, se pa anyen grav. Wè. E serye, ou konnen m pa ka ba w manti. Wi, Isaac, ou gen yon bagay w ap kache m. Ou panse m ka kache w? Ebyen, sa ou resi kache m. Ok. Ou konnen m pa ka ba w manti, bon m di w. Ou konn patnè m nan, a vre ki G? Bon, pandan m sou la m sot kwaze avèk misye, bon, pou jan misye pale ansanm avè m, rega ke l ban mwen tou, se kòmsi yon moun m fè l yon bagay oubyen ki gen yon pwoblèm ansanm avè m. M pa konn gen pwoblèm avè w kouz. Ah. Men oparavan, e pa t konsa sa te ye. Paske m te tèlman alèz, bon, pou jan misye pale ansanm avè m, bon, pa kòmsi yon moun k ap pale ansanm avè m an kouri. Bon, m ka di l te ka jis pa nan sans li. Li pa t konn konsa. Bon, ou pa konn sa l genyen, men m pa kwè e ansanm avè w li gen pwoblèm nan. Epi tou, m kwè l te bon nan, li pa t bon nan egzamen an. Epi m pa, e misye pa reyisi nan egzamen an. M jis poze l kesyon sa a, bon, li di m ke l pa reyisi, bon, l tou ale. M pa konn sa k pase, si ke se chòk egzamen an ki fè l sa, bon. Kòman l pa reyisi a? M pa konprann sa e nou konpoze menm kote. Bon, m te plis kwè nan li ke m te kwè nan tèt pa m. Te plis, bon, m te plis anvi l reyisi ke mwen menm. Chaje. M pa konprann, men m santi ke bagay yo kòmanse chanje ant mwen menm ansanm avè l. Kòmsi e poutèt sa ou mete tèt ou nan yon eta parèy? E sèl zanmi sa m gen bò isi a, e pou jan ke n te alèz, n ap aji tankou de frè, men. Ah, maten m leve la m poko manje anyen non men. Waw. Hey, Nana. Nana. Silvouplè, ka m pale w, silvouplè. Silvouplè, m bezwen 2 minit nan tan, silvouplè. Poukisa minit nan? Vini pase m gen yon bagay m ap di w. Anfòm? Wi, m anfòm. E ou? Anfòm, wi. M kontan paske ou aksepte pou pale avè mwen. Oh. Ebyen pale non, pou m kapab ale. Mwen non pa m se Wens. Ah, Wens? Wi. M konn tande pale de non sa wi. Ah. Kiyès konn tande pale de non an? Ou pa gen yon zanmi ki rele Ti Chachou? Wi, m gen zanmi ki rele Ti Chachou. Li di m ke w timid anpil, men Timidite sa ka lakay mwen, men li pa ka enpeche m devwale yon bagay ke m santi pou moun nan. Ah bon? Bon, e ti Chachou te voye, ou pa t ka vini pou kò w? E sa ti la, m te ka pè tanperaman w, sa fè m pa t ka vini an. Pè tanperaman m? Yeah. M pa kwè w te ka pè tanperaman m, m se yon moun ki cool. E si w depase limit ke m ba ou an, la w ap wè m. Se yon moun ki dwòl, men m pa dwòl. Ah, dakò, men e fason w te ye, fason stil ou, fason lè w nan lari ou tou fasil move, poutèt sa m pa t twò anvi rive sou ou men. Non, men sa pa vle di w pa ka rive sou mwen. Depi m byen di w wi, depi limit m ba ou an, ou depase l, w ap wè m se yon moun ki dwòl. M te kontan fason w pale avè m nan, sa fè m plezi anpil wi. Sa fè m plezi anpil wi. Men sa m te gen pou m di w la, men m pa vle pou w pran sa dwòl non. Men m panse nou pale, nou gen yon ti pale ansanm. M pa kwè gen kèk bagay ki ka rive antre nou. Men sa m ta anvi di w la, ou vrèman rive sou mwen anpil wi. Poukisa? Ou vrèman rive sou mwen. Bagay yo tèlman kòmsi m pa nan sans mwen la, e pou reyaksyon an. E sa vrèman ban m pwoblèm wi, paske nou pa t konsa. E pe enpòt pwoblèm ki te konn reprezante, nou te toujou konn la pou lòt, li sipòte m, m sipòte l, jan de reyaksyon sa yo pa t konn poze. Bon, pa bay tèt ou pwoblèm kouz. M pa kwè l gen yon pwoblèm avè w. M ta swete sa, men e pa sa k nan panse m nan. E pa sa k nan panse m. An pasan, e tonton m poko antre? Non, l poko vin. L al travay. Prefere m antre. Wè si l ta vin la, l mande w èske m vin la lontan. Di m la yon bon ti moman m te anndan m t ap. Ou al fè m bay manti pou Isaac. E pa manti, ou konnen. M te pati lontan vre, men paske m pati san l pa konnen. Ebyen m pati san l pa konnen. Ou wè m p ap pwomennen. Li pa pwomennen non, m pa ka ret chita yon sèl kote a, toutan m konn sa. Toutan m chita lakay li tou li menm. Li pa chita lakay li, men ou menm, men, men, men. Nan ki travay ou ye? Ok, nan ki travay ou ye? Chak jou l al travay. Li chita lakay li. E ou menm, nan ki travay ou ye? Nan lari a m ye. Nan lari a m ye. Kouz. Ebyen ok, lè m vin la. M ap fè ti manti aprè. Dakò. Woy. Kòman sa? Ou nan stil mwen wi. Ou serye la? Ou nan stil mwen anpil wi. Chaj. Ala panse sa non. Men di m non, li pa posib pou m ta gen nimewo telefòn ou? Ah non, li pa posib. Pou ki rezon menm? Li pa posib, m p ap ka ba ou. Silvouplè, silvouplè, fè sa mwen. Non, m pa kapab. W ap fè m wont, Nana. M pa fè w wont non, m jis di w m p ap kapab. Men nimewo telefòn nan sa m te ka toujou ret an kontak wi. Pou la premyè fwa ou kwaze m epi w gentan ap mande m nimewo telefòn mwen. Ou ka kwaze m pou la premyè fwa, aprè m wè w, m toujou wè w deja. Ah bon? Ou wè l lakay mwen. Ou ka toujou konn wè m, men mwen m pa konn wè w. Se vre m pa tèlman sòti, m se anndan kay. Pa sòti men. Dezole, m p ap kapab ba ou l. Men mèsi kanmenm. M dakò. Dakò. M lèse w, m ale. Dakò, n a wè ankò. Pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Shit, man. Fanm nan anfòm wi. Kèt mesye. Tout sa m fè pou m òganize bagay sa, li pa fè, li pa ka fè l. Kisa m konte fè la mesye? Kisa m konte fè? Chè. Kòman m pral ka pase pou m òganize bagay sa yo la? Antouka e sòti pou m sòti, paske si se isit la m ap rete, m ap di, m ap òganize, m ap òganize bagay, anyen pa ka fèt, sa se rans li ye. M ap oblije sòti, paske pwovèb la di, mache chache pa konn dòmi san soupe. Nenpòt jan m ap sòti, jan sa ye, li ye. Paske m p ap bay anyen regle anyen kounya nan moman, paske fò tout bagay òganize, fò bagay yo fini. E. Kelly! Kelly! Se sa. E papa, telefòn mwen m mete l anndan. M ap chache l m pa. An, apa l te la. Mwen yo t ap rele w sou li. An, ok, mèsi. M ap gade m wè. Ou konnen se bagay m pi rayi lè w vin la. W al mare kò w andedan ou pa mete, ou pa sòti deyò a. A papa, ou konnen fason m renmen lè m chita pou kò m. Fason ou pa, fason ou pa ka mande pou w ap mare yon moun tou rete andeyò moun non. Si w gon pwoblèm. Bon, ya Isaac ou konnen m pi alèz la papa epi w ap di sa. A Isaac ou pi alèz? Wi. Ah mwen pa paw pou m chita nan gwòsè lakou sa. Ou mare kò w andedan, ou fè m konnen se a Isaac ou pi alèz. A papa. Ou vle fè m santi se Isaac ki te deyò, t ap vin jwenn li, ou pa t ap menm kite l rele w. Wi, papa, bay sa va. Nan retou papa, gon bagay pou m di w. Ban m di w non. Chak m vin la, m pa janm ka wè Isaac. Sa k koz? Monchè, depi lè moman egzamen an, se konsa bagay yo toujou ap dewoule la. Se kòmsi m ta di w Isaac vin pi pè lakou an. Li prèske pa gen opòtinite menm. Ou menm jan w pa wè l la prèske se chak lè l nan nwit nou pral dòmi m souvan wè Isaac. Tèt Isaac prèske cho. M prèske pa konn kisa pou m fè pou ti nèg la. Se pafwa konsa li fè yon ti pase la. Men m panse l te plis rele plis pale avè w. Non, epi tou m pa dakò sa l fè a, lè l vin la, m pral eseye pale avè l mwen pou m konn sa k gen. Chach, bagay yo anpil. M pa dakò sa. M ta panse, m pa konnen. Depi yon moun pase la, l mande pou li, prèske toujou gen lè bay tèt li pwoblèm. Afè egzamen sa menm, tèlman kraze ti nèg la, m prèske pa wè kisa m ta fè pou li. M pa wè anyen. Ok. M ap pran nan men l. Lè l vin la, m pale avè l pou m konn sa k ap pase konsa. Epi tou papa ou te rele m wi. Cheri, antouka m gon bagay serye pou m di w. An palan de manman w, m te kòmanse fè ti pale ansanm avèk li. Monchè, bagay yo kapab retounen ankò pou n kapab reviv nan fwaye a. Paske, chak fwa mwen te ap reflechi, mwen viv pou kò m, viv pou kò m, detanzantan se yo k ap pase bò kote m. Talè. Dakò. Alo cheri. Ah, ok, ok, dakò. Nou pa gen pwoblèm. M ap vin kote w, m ap vin kote w. E se manman w k rele m la. Antouka, m gon bagay serye pou m pale avè w. Da chérie, mwen se pa ou menm mwen bezwen, pa di m sa ou pa santi. Se sa m renmen la wi, paske m te konn fè yon deplase la, m te vle di sa anvan. Oh, ou pa t di m sa pou m te al prepare. Pa enkyete w cheri, se avèk papa a Kerline gen randevou, paske nou gen kèk bagay enpòtan ke nou bezwen diskite. Oh, epi ou pa t di m sa. Ou konnen trè byen ke m pa renmen pou mwen pale pou kont mwen. E anplis ou te gentan voye Kerline kay papa. Pa bay tèt ou pwoblèm. M prale, m p ap vrèman rete. Piske m gentan konnen w pa alèz nan kay lan, m ap sèlman rive mwen di sa ke m gen pou m di ansanm avèk li, apre sa tousuit m ap tounen vin jwenn ou. Ok, ok, pa di nou pa koute. Da, an pasan, m ap kite pou fè kèk ti preparasyon nan kay la pou mwen, tande cheri. Ah, ok. Epi w santi pa menm kite m nan pou mwen. Pa enkyete w cheri. Ou konnen m te gentan di w ke m p ap rete, alò ke m retounen m ap tou pran w pou n al achte manje pou n bay Caro. Ah, ok, dakò sista cheri. Ou vrèman bèl. Ok. Ebyen, ok. Wè m t ap esplike w sa, m pa gen chans gentan esplike w sa non. Ebyen, ok. Men, nou gen pou n pale sa paske sa vrèman serye. Ou wè sa m di w lan? Se manman w k rele m la, m pral bò kote li. Ou konnen m t ap di w m t ap pale avè li. M pral kote l, m kapab fè yon ti dyalòg ansanm avèk li. Nou pa lontan vini la, tande cheri. Dakò. Ok. Ah, m kite w, pa fè dezòd non, lè Izaak vini, pale avè l, tande. Dakò. So, moun bò isi sa yo kòmanse twòp mwen. Chak moun nan gen yon bagay pou y al di m, toujou tande, o wi, entèl rele l pasi pala. Kòmanse nève misye a vre. Zanmi m, Frè m. Nou rive nan bon moman la pou m kòmanse travay nou. Ou tou wè sa, monchè. Paske sa m t ap chèche a m jwenn li. Egzakteman. Esplike m, w al di m kounye a. Paske ti frekan sa a, mwen bann moun sa yo ap fè sou katye a. Men y ap peye m sa. Remake sa. Paske. Oh! Ou jwenn manman koze a. Ah, ti gason. Ou jwenn manman koze a. Anben ti gason, nou pa met bagay nan men moun. Se moman travay pa nou. Egzakteman. Depi lè m lakay mwen, m santi m panike. M tou pran blouz mwen, m foure sou mwen, cheri. Ou konnen san li menm m pa ka fè anyen. M di fò m tcheke w la, pou m konn sa k pase. An! E avèk towo sa ou rankontre a? Men frè m. Men bro. Nou pa gen tan a pèdi non. Men gason m, nou pral jere tout bagay. Se moman pou n kòmanse travay nou. Men kisa n ap fè? Nou deja sou aksyon an. N ap antre nan chanm sakrifis la. Men san presyon.